Cheri, mèt kay la. Bonswa madam lavoka, kòman w ye? Nan ki bonswa m te avè w? Se sou 3 mwa ye la w ap kouri san w pa janm ban m yon goud. Wè jodi a la, kale m lajan m. Ou pa ban m lajan m ranmase tout tout bak lankou yo fout nou deyò la, ban m kay mwen. Woy madanm bese vwa w, lòt moun k ret nan batiman la. Ki mal mwen avèk lòt moun ki ret la? Lè m kòmanse fout nou deyò la n ap konn jòj. M ap mande kòb mwen ap vin di m bese vwa m. Dayè nou kòmanse fè djòl nou fè bòkyè la twòp. Nou pa vle kale m lajan fout nou deyò! M byen kontan w la fè bòkyè. Si w wè bouch w ap fè bòkyè paske w ap radote twòp, e jis pase dwèt epi souse l. Oh cheri. Oh oh. Ou leve chak jou fè mouda w chita nan kòl la pap fè anyen. Mwen menm se mwen menm, m pa konn se mwen kap redi pou m fout angrese w bò isi an. Kòman w te konn ap agrese m nan Abi? Mwen pèmèt anpil wi. Talè, w sou kay la jounen jodi an, m pou bokou ladann tou wi Abi. E mwen ki te konn ap bat nay ansanm avè w wi. Lè w te konn ap travay pwojè w yo, pa dòmi, rete grangou, pran tout soufrans yo ansanm avè w wi Abi. Waw ou pa tire anyen? Ou pa fè tèt ou anyen, se kòmsi se foli limina w genyen jan m te di w talè a oubyen se paran w pa t janm montre w fè anyen? Oh, gad jan Abi soumoun, kòman w ap pale de paran m la? Si w ap pale de paran w, imajine w, lòt jou m ba w fon pwason pou mwen, ou fout kwit li avèk tout kal, a tout trip, avèk tout gòj pwason an. Bon, bon, ou te byen vale l. Kisa w di la? Ou te vale l. Avèk kisa w pale la? Tanm fout on souflèt la. Manti w fè Abi. Manke fè m frape menm wi. Mwen sa m ka fè. Pa gen moun nan kay la non. Men Abi sòti nan solèy cho sa l al chache travay. Omwen m ta kite yon ti manje pou li, menm yon ti diri blan. Men pa gen anyen nan frijidè a. O papa. Ou wè mizè non Jezi. Ès fò di yon mo pou nou fè jwenn travay la. Oh baby Ou antre chéri. Kouman ou vin la ti frijèt frijèt tout a tout dekourajman konsa a? Pale avè m non cheri, sa w genyen? Baby, nan faz nou rive la, m sanble bay vag wi. Bay vag? Yeah. Bay vag nan kisa? Imajine w, chak jou m leve m sòti al dèyè travay, m pa janm ka jwenn anyen. M ale bò isit, e se pa paske m pa aprann metye, m gen metye nan men m, m depoze CV, m fè tout sa k depan de mwen pou m wè omwen si m te ka soti nan sitiyasyon ke nou ye a, sa pa janm ka mache. Se imilyasyon, mepri, mache nan solèy. Bon, mache nan solèy la li pa yon pwoblèm non paske m ap chèche. Men se imilyasyon yo, se mepri yo, desepsyon yo. Men jodi a m soti m al depoze yon CV. Pou nèg la pwouve m ke l meprize m premye fwa nan vi m, depi devan m li chire CV a. Jan bagay yo vini a la, m pa kapab ankò. M oblije bay vag. Cheri, ban m di w, ou konnen sa se yon etap nan lavi a li ye. Bay vag la pa gen okenn rapò la ditou. Sa vle di fòk ou toujou kontinye travay. Dayè, ou konn travay, bebe. Gade cheri, sa m santi an, ou pap santi. Paske nou menm gason dèfwa menm si w wè nou pa pale, menm si w wè n ap souri, tout se fake. Lè n pa pale, a paske n pa gen pou n pale. Lè n ap souri, se paske nou vle montre. Men kè n pa konn kontan vre. Kè m poko janm kontan Dabichi. Cheri, di moman ke mwen menm ansanm avè w nou ansanm, soufrans pa w se soufrans pa m. Soufrans pa m se pa w. Sa vle di, m toujou santi lè w pa kontan vre, menm lè w ap eseye pou fè m ri. M konprann ou. Men, m rive nan yon sitiyasyon, nan yon enpas, m oblije pran yon desizyon Dabichi. Ki desizyon ou vle pran? Se yon desizyon ki vrèman difisil pou mwen, men m ap oblije di w li. Si toutfwa ou gen yon moun k ap pale avèk ou, ou santi ki ka fè w viv pi byen, ki ka retire w nan jan de vi sa yo, vi mizerab sa n ap viv la la, mieux vaut bebe ou pran moun nan. Paske m vin rive yon moman m pa ka gade eta w, e pa konsa w te ye. Kilè sa zanmi m nan kwaze avè m l ap mande m si madanm mwen malad? Ki derespektan sa? Tout sa se imilyasyon bebe. Si w jwenn yon lòt moun ki ka fè w viv byen, paske m toujou di w lè w souri, lè w santi w ere, lè w jwenn bonè w, m ap alèz. Si mwen menm m pa ka pote l pou ou, ou jwenn yon moun ki ka pote l pou ou, ou mèt ale. Menm si l ap fè m mal, m ap reziye m. Abi, ban m di w yon bagay. W ap tande m? Èske w ap tande m? Ou wè si nan moman an la, bagay yo pa bon, mwen menm, antanke mennaj ou, m wè l plas mwen pa la, lè bagay yo bon an, m pa t ap merite w tou. Èske w konprann mwen? Dabichi, pa bay tèt ou manti, pa gen anyen k pral bon. Kòman pa gen anyen k pral bon? Ou se yon gason ki djanm, ou konn travay, ou konn sa k rele travay. Ebyen se rezon sa menm ki fè m di w pa gen anyen k pral bon an. Ou gen talan e ou tèlman gen pwojè kòmsi ki ka ba w dè e dè milyon. Sèlman cheri, jis fokis sou tout pwojè w yo, w ap wè. Demen si Dye ve mwen menm ansanm avè w, n ap rejwi de pwojè sa yo. Paske m tèlman kwè nan ou, m kwè demen si Dye ve n ap youn nan pami milyonè y ap site non depi y ap pale y ap site non de nou. Tèlman m kwè nan ou. Cheri pa dekouraje, m konnen sa se yon etap. E ou konnen, menm lè se yon etap li ye, m ap toujou la ansanm avè w. Se youn nan rezon se ou m chwazi e se youn nan rezon se ou m renmen. Paske m konnen ou ka travay. Ou wè la, ou pa sèlman di m ke ou renmen m, ou pwouve m sa. Nan syèk n ap viv la la, m pa kwè n ap jwenn yon grenn fi sou 10 k ap prè pou soufri a yon gason. Men malgre mwen di w mèt ale, ou fè m santi ke se pou w rete avèk mwen pou nou manje pen sèch nou ansanm, pou n kontinye travay, pou n rive. Sensèman cheri m te gentan dekouraje. Cheri, nan moman soufrans la m ap la, e nan moman kè kontan m ap la pi rèd. Ou remonte moral mwen mèsi e ou fè m renmen w plis bebe. I love you. I love you too. Sanble pa t fè anyen. Pa gen anyen nan kay la. Cheri, menm ka lajan kòb kay la nou pa gen la non. Se 30 mil peso n gen pou n bay pou kay la la wi. Se 1000 peso k la wi. Sa vle di cheri ou pa gen okenn ti monnen sere ditou ditou. Cheri ou konnen, si te gen plis, m pa t ap kite w pale anpil men se sa m gen la. Sa n pral fè a sa cheri? Bon, se li m genyen m bay lòt ankò cheri, se sa nou genyen. Se sa m te toujou ap di w la, m te di w sitiyasyon w ba yo twòp twòp pou mwen, ba yo tèt anba, m te gentan di w fè yon chwa kounye a. E sa fè m mal Dabichi lè m wè. Cheri, nou pa pale de chwa, n ap pale de kòkay. Men cheri, sa fè m mal lè m wè w ap soufri pou yon seri de bagay ke ou pa t vin sou tè a pou te soufri de yo. Kote ti kòb kay, ti kòb kay n ap viv la ke l pa t ka peye a la? Hein? Kote l? Cheri, tout sanble m sanble sèlman sa wi. Omwen menm si m pa t ka manje yon bon manje, omwen menm lè n ap manje piyann, m te ka peye kay. Kounye a mèt kay pral vin ranse a figi nou, vin radote, vin fè moun konn afè nou. Te gen moun k ap vin kote w? Jodi a, jodi a ki jou? Li pa ka al lòt ki kay la. Se jodi a, jodi a, Jezi, Jezi, Jezi. Cheri, mèt kay la. Bonswa madam lavoka, kòman w ye? Nan ki bonswa m te avè w? Se sou 3 mwa ye la w ap kouri sann ou pa janm ban m yon goud. Wè jodi a la, kale m lajan m. Ou pa ban m lajan m ranmase tout bak lankou yo fout nou deyò la, ban m kay mwen. Woy madanm bese vwa w, lòt moun ki ret nan batiman an la. Ki mal mwen avèk lòt moun ki ret la? Lè m kòmanse fout nou deyò la n ap konn jòj. M ap mande kòb mwen w ap vin di m bese vwa m. Dayè nou kòmanse fè djòl nou fè bòkyè la twòp. Nou pa vle kale m lajan m fout nou deyò! M byen kontan w la fè bòkyè. Si w wè bouch ou ap fè bòkyè paske w ap radote twòp, e jis pase dwèt ou epi souse l. Oh cheri. Yo di moun nan, yo di l la tounen vin touche kòb li an, li rete li ap radote. Cheri antre, antre, antre cheri. Oh, m twouve mesye sa byen frekan. Cheri, madam, ekskize, e sou li sou l tap bwè e sa fè l ap reyaji konsa. Ba nou 2 semèn aprè sa w a vin touche kòb la. Oh oh, e pa mesye a sòti pou l bat mwen sou tèt kay mwen. Bon m pa bezwen konn anyen la, banm kay mwen, kale m kay mwen. Wè si nou pa sòti banm kay mwen la, m ap rele polis pou nou. Madam, tout sa pa bezwen. M gentan di w sa deja, se kleren mesye a t ap bwè ki fè l ap reyaji konsa. Jis ba nou 2 semèn nan kay la epi n ap ba w kòb ou. Ou pa bezwen ale fache, ou mèt gade, pran gras la pou mwen, pa wè pa menm okipe mesye a. Tande m madam. Nèg mwen se yon derespektan li ye, m pa bezwen konnen sa w ap di m la, si m nan kòlèt la, ban m kay mwen, ban m kay mwen. Kay mwen pou nou ban m, mete nou deyò. Madam, ou mèt kwè nan mwen, si w wè nan 2 jou, ou vin dèyè kòb la m pa ba ou l, ou mèt vin lapolis vin dèyè nou. 2 jou sèlman madam, ba nou sèlman 2 jou pou n ba w kòb la. Ba nou dènye chans la madam, silvouplè. Bon, bon timoun tankou w, sa w pa di anba malandren san edikasyon sa? Li gen chans wi ou la jodi a. M ba nou 2 jou, 2 jou sèlman. Pa plis, 2 jou. M ba nou 2 jou. Dakò madam. M pa renmen sa w sot fè a la ditou non Aby. Bon si w te fè yo mete nou deyò. Sa vle di tou wè dam nan te byen pale avè moun la tou? Sa vle di la Aby, dam nan k nan bezwen oubyen nou menm ki nan bezwen? Fò w konn lè pou desann ou, fò w konn lè pou pale avèk moun byen. La moun nan vini li vin manke w respè, menm si nou dwe l vre, menm si nou gen yon kote pou n dòmi vre, èske w wè li te byen pale avè moun? W ap desann ou. Wi bouch li kòmanse fè bòkyè. W ap desann ou. Paske se ou k nan nesesite a, w ap desann ou. Fò w konn kòman pou w pale avèk moun. Bon kounya la, lè w di li nan 2 jou a la, ou gen kòb sere? M pa gen kòb sere men cheri, n ap fè apèl, n ap mande prete, n ap mande zanmi, n ap rele moun. Ou konnen bagay yo difisil pou tout moun kounya la, w al bay moun pale nan 2 jou! Jan w pale a fi a, si m pa di l pou l tounen nan 2 jou, ou wè fi a ta prale, e nou yo t ap met deyò la wi. Se nou yo t ap fè bay kay la jodi a la. Se sa m vin okipe. Pa mande m ak André mwen. Ak André! Ak ki la papa? Ah, enben pou sa m ta pral rele w la, enben dakò. Mwen annik rele Marc-André, li gentan di m li blese pou lajan, li mèt ale. Oh, Marc-André tèlman konnen m nan pwoblèm, kòman l fè l tou kouri di nou sa? Bonswa madam. Mwen anfòm wi gras a Dye. Ou ka pase m Jean Robert? Ak gen la Jean Robert? Yow, bezwen ijan la papa. Jan m gon kòb men fè kont la men konbo wè w ka prete m la. Pa di l sou pakèt ou non. Ah, ou blanch. Enben pa gen pwoblèm non, banm kontinye tcheke. Ma di w sa k tonbe. Respè frè m. Monchè, m wè ou la e pou yon bagay wi papa. Pale avè m non bro, m ap tande w. Monchè baz pa m, ou konnen, m nan pwoblèm la menn, m rele w la menn pou m wè si w te ka jwenn yon ti pay monnen pou prete m, e pa anpil. M ap ba ou l nan 6 mwa. Bro, bagay yo pa tèlman oke pou mwen non. Kèèt, sa w di m la bro? Enben oke, mèsi anpil wi frè m. Konbyen w t ap bezwen la? Monchè ban m di w byen menn, m sèlman gen 200 dola la. Donk mwen manke 400 dola pou kòb la pa kont pou m peye kay la. Monchè mwen konprann ou. Men bagay yo pa tèlman bon pou patnè w non. Antouka, m ap fè w jwenn 200 dola. Aah, w ap ka fè m jwenn 200 dola ladan l? Enben mèsi anpil frè m. Men lè m manke 400, 200 a ap korije toujou. Enben m ap pase tcheke w. Respè frè m. Pa gen pwoblèm bro. M ap tann ou. Chut! Kèt. M jwenn 200 vre wi men gen yon lòt preyokipasyon e rès la pi bon m pral jwenn li. Ah, m ap mande patwon an pou yo kapab peye m pi bonè. Patwon e pa pou mwa pase an patwon gentan peye w davans. Ou panse mwa sa li pral peye w davans ankò? Men fini mwa poko menm fini. Se sèl solisyon m gen la wi. M pa gen lòt solisyon ankò non. M ap pale a patwon an. M ap pale a patwon an pou m di l men ki pwoblèm m gen, pou l ka konprann mwen, pou l ka ban m kòb mwen an pi bonè. Davichi, tande m. Patwon an pa papa w, li pa yon tonton, li pa fanmi w, ok? Li te gentan fè sa pou ou deja, li pap janm rive fè yon bagay konsa ankò. Cheri, m di w m ap pale a patwon. Bon, kòman w ap pale se mwen menm jan bagay sa yo ye la, bagay yo fè m mal. Vire tounen, w ap depoze CV, al chache travay, yo pa janm rele w. Moun ap chire CV devan w. A mwen m santi m ap dekouraje lè fini m gen yon pwojè ankò, malgre m lanse pwojè a, se kòmsi m parèt tankou se yon moun ki pa alawotè de pwojè a. Mwen m bay bagay sa yo vag mwen. Ban m di w bagay bebe. M ap pale la Davichi, m bay tout bagay vag. W ap tande m? Èske w ap tande m? Ou wè pwojè sa, grenn pwojè sa. M ap fè tout mwayen posib mwen pou m bay pwojè sa bourad paske se pwojè sa k pou leve nou atè a. Ou tande sa m di w la? E m kwè nan ou ke grenn pwojè sa w genyen an, a konfyans ke m fè w, pwojè sa ap leve nou atè a. Kòm yo souvan di ke bat men ankouraje chen. Ou ankouraje m men èske m kwè nan anyen? M pa kwè nan anyen non. Paske imajine w, jenn gason, tout kouraj ou sou ou, tout fòs ou sou ou, ou pa ka travay. Bon Abi. Li ka panse avè w. Ou gen yon fanm, ou pa ka okipe l, ou pa ka ba l manje, ou pa ka peye kay mete l. Abi. Ou pa ka achte anyen pou l. Abi wi. Kounye a la, Yow, mwen m santi m about a lavi. Sispann plenyen non, e pa gason ye. Mwen gason ye pou m maten midi swa plenyen konsa. Ou plenyen, ou plenyen, ou plenyen, ou plenyen, ou plenyen. E ou malgre ou wè w ap plenyen, ou wè m ap ankouraje w. Omwen w ta yon ti jan, ou ta rilaks. Gason w ye. Ou plenyen plis pase m wi. Si w bezwen plenyen pou m plenyen mwen se pase w an boukante plas. Lè w nan plas gason an wa konprann. M ap sonje ou menm ou kwè k te di konsa lè gason gen pwoblèm li pa pale men e pa ou non. Ou plenyen wi. Gason ye, mete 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 pran swen w. Yo bon wi. Men lè bagay yo difisil, yo pa kenbe anndan. Jezi. Ok, dja, kòm ou di m pa pale, ok. Yon jou kale pou jwenn mwen toufe nan kay la. Dja. Ok. Salut. Patwon, bonswa wi. Anfòm? M anfòm wi. Kijan jounen an te pou ou? Li te byen wi. Okontrè patwon, m byen bezwen w wi. Se vre? Wi. E m konnen e jou a poko rive, men m gon ijans lakay mwen. M pap ka tann jou a rive, m tap mande w si w te ka fè m yon ti avans avan ke jou pou peye m nan rive. Kòmsi pou ta peye m an avan. E paske m gon grav pwoblèm lakay mwen pou m kapab jere. M pa konn si sa ap deranje w non. Bon, travay pa bò isi a, se lè dat la rive nou peye moun. Nou pa peye avan dat. Mwen te ka fè yon ti esepsyon patwon, paske m di w m gon ijans. Ah, bueno. E gen yon opsyon, gon lòt opsyon. Ki opsyon li la? Jis, ou ka fè yon ti soti, epi m jere yon ti kòb. Yon ti soti jere yon ti kòb, m pa konprann. Nou soti, n ale yon lòt kote, nan yon otèl, nan yon bagay. Epi nou fè yon ti moman, nou pase yon ti moman ansanm, epi jere sa. Talè patwon. Bon. E pa de otèl m tande w pale la? Wi, si w vle. Kòman e si m vle a? Paske m ap travay ansanm avè w la w konprann pou w ka di m nenpòt bagay? M pa di w nenpòt bagay. Ou nan nesesite, mwen menm mwen ba w opsyon pou m ka ede w. Ah, paske m nan nesesite. Ebyen e travay m ap travay wi. Mwen m nan nesesite m konnen e travay pou m vin chache. M vin chache yon travay, men sa pa vle di konsa poutèt m ap chache travay la fò w mennen m nan otèl tou. Bon, si w pa vle pran nan otèl, yo konnen. Ou pa pèmèt ou avè m tande! Desann men w. Alè si w vle. Ala patwon frekan. Yon ti soti jan ti kòk m pa konprann. Nou soti, n ale yon lòt kote, nan yon otèl, nan yon bagay. Epi nou fè yon ti moman, nou pase yon ti moman ansanm, epi jere sa. Talè patwon. Bon. E pa de otèl m tande w pale la? Wi, si w vle. Kòman e si m vle a? Paske m ap travay ansanm avè w la w konprann pou w ka di m nenpòt bagay? M pa di w nenpòt bagay. Ou nan nesesite, mwen menm mwen ba w opsyon pou m ka ede w. Ah, paske m nan nesesite. Ebyen e travay m ap travay wi. Mwen m nan nesesite m konnen travay pou m vin chache. M vin chache yon travay, men sa pa vle di konsa poutèt m ap chache travay la fò w mennen m nan otèl tou. Bon, si w pa vle pran nan otèl, yo konnen. Ou pa pèmèt ou avè m tande! Desann men w. Alè si w vle. Ala patwon frekan. Bon, èske m ka di Aby kalite bagay sa? E si m di Aby sa, kòman l ap pran l? Aby s on moun ki tèlman awogan, Aby pral vle pou l al fè bri nan travay sa. Ouff! Aby s on moun ki enjerab, di l on bagay konsa, li pa pral nève? M pa kwè m ap di l bagay konsa non. M p ap di l on bagay konsa. M p ap kapab, m ap gen kè pou m ap gade Abi jan Abi pral pale anpil, pale byen fò, l pral vle pou l al nan travay la, pou l al kanpe anfas patwon e se sèlman ti travay la m gen. Sèl li menm m gen omwen ki ka ban m de gouden. Pandan li menm l ap chache travay, depoze CV tout kote. Lala. Baby, kenbe cheri. First time. Ok boo. Tankou m wè goute pa m nan pi gou bebe. Ou konnen ou manje plis. Anyen pa plen vant ou isi a. Men pope. Bon ti sik. Te fou. Mèsi cheri. Cheri, poukisa, poukisa w pa de lòt pen ankò? Men cheri, ou konnen yon pen p ap plen vant mwen. Cheri, mete pen an la tande, e demen si Dye vle. Kenbe m mwen, kenbe. Oh cheri, ou kenbe m mwen 3 pen an non. Cheri, pa griyen la, demen si Dye vle fò n jwenn yon bagay pou n manje. Men cheri, fò vant mwen plen. Cheri, yon grenn pen pou mwen, yon grenn pen pou ou, demen si Dye vle n pa konn kòman jounen an ap ye. Rete w kase 3 pen pou manje. Ou vle banm moso nan fwa la. E poutèt sa m ba w gode sa wi. Ou vle moso. A vle di ou vle pou m plen andedan m likid plis ke solid la. Men, men. Demen pa gen anyen la non. Men pran, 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 pran jou la mete, mete ankò non. I love you mommy. I love you mon chéri. Oh love. Ki moun sa lè sa hein? Konnen beny mwen konnen m pap prann. Monchè telefòn nan ap sone, ou pa konn kiyès kap rele w. Men cheri ou wè son nimero enkoni. Bebe pran apèl lan. Pran apèl lan. Alo, kiyès ou ye? Nou kapab pale avèk Mesye Aby, silvouplè? Wi, e li menm wi. Aprè tout analiz ke nou fè sou pwojè ou yo, nou ta renmen prezans ou. Alò mwen pa konnen èske sa posib pou ou pou nou kapab wè? Dezole, dezole. Wi, m ap kapab wi. A kilè silvouplè? Demen a 9 è AM, ou dwe nan ofis lan. M swete ke ou mache alè. Pa enkyete w, m pa pran reta. Depi a 6 è m ap gentan la. Wè si lè fou menm nan menm aswè a m ka gentan al tann ou la. Dakò mèsi, bòn sware. Pataj! Oh cheri men pen ou fè dlo sik ou. Sa k pase bebe? Cheri men pen ou men dlo sik ou. Cheri ou fè menm louk nan imede la. Oh bagay sa yo, m santi bagay sa yo amè nan bouch mwen. Men sa pa bon, wè bagay sa yo nou pa dwe manje yo. Kisa k pase bebe? Oh mwen swe. Pou apèl ou pa menm vle pran. Èske ou sonje pwojè m nan? Mwen jwenn yon envestisè ki vle envesti sou pwojè a ki enterese l. Priyè a monte, gras la desann. Ou wè lè m ap di w sa? Ou wè lè m ap di w m kwè nan ou a? Richmond. Ou wè lè m ap di sa? More money. I'm rich! Cheri, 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 gon lòt bagay ankò. A kilè w gen pou ale? Yo di mwen nevè fò m gentan la men cheri depi sizè m pa ponktyèl. M pral di w yon bagay. Ou konn ou son moun, ou son moun ou awogan anpil. Nenpòt jan yo pale ansanm avè w, ou santi moun nan desann ou. Se pou pwojè w prale. Sonje se pou pwojè w prale. Demen si Dye ve, w ap rive nan biwo moun yo, w ap chita nòmal, san pale. W ap tande m wi Aby? Yeah. W ap chita nòmal, san pale. E menm lè yon moun ta di w yon bagay ou pa konprann, w ap jis mande esplikasyon de sa w pa konprann nan. Ni pa moute vwa w sou moun yo. Non cheri, m ap pale tankou misye. E bon, si l defo m ka di je suis. Pito sa. Je m'appelle. E se menm lè w ap di je suis an, M ap poze san m, menm lè w ap di l, ale dousman, pa al fò. Très heureux. C'est un honneur. Cheri, m ap pale bagay serye, ou deja konn ki jan de moun ke w ye. Ou tande sa m di an, bebe? Oui, mon amour. Ou tande? Yes, mommy. Kounye a la, sa m gen pou m fè, m gen pou m al pase grenn chemiz ke w genyen. Eh, eh, bebe, gade, wè sa m sot santi l se yon kana kenbe pou mwen. M pa ka sèvi avèk bagay sa ankò. Ou ka rete, ou gentan pa ka, eh, eh. Cheri, se kòm m te retire bagay amè sa yo, pen a dlo sikre sa la. Sèl bagay ki enpòtan pou mwen la. Bon, vin chez mwen, m pral fete. M pral kraze, m pral fout yon kraze melanje. Oh! Cheri, gen lontan depi n ap fè ti bagay. Bebe, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen, bebe, tande m. Gen lontan depi n ap fè ti kraze nou avèk tristès, pa gen souri sa, pa gen jwa sa. Nou bezwen vin fè yon bagay dans la joie. Cheri, m vle tout bagay ok. Yo ok, cheri. Kite m fin pase tout bagay pou ou, m konnen. Cheri, w ap pase l aprè. N ale, vin ban m kè a, cheri. Abi, m ap pale e kè ki enterese w. Baby. Wi. Bon vini cheri, ou tèlman sou manje a ou pa menm di m kòman jounen an te ye. Cheri, tèlman santi m grangou la ou konnen m pa manje nan travay jodi a, m pa t renmen figi manje yo vann nan, m pa t manje l. Kòman w ye cheri, jounen w te anfòm? Jounen an pa t twò mal non, sof ke jounen an ti jan raz. Sa k pase? Ou pa non poze w, kòman jounen w fè kòmanse raz? Tout bagay ki raz pou yon moun se lè moun nan malalèz. Se lè moun nan pa viv byen. Se lè w gen strès, w ap panse vye bagay. Se lè bil ou pa ka peye. Sa k pase? M pa gen youn nan sa w di yo la. M pa gen bil m pa ka peye. Epi jounen w raz? Wi, paske chak jou m la pou kò m. M nan yon pakèt kay pou kò m. Se sèlman leve, fè manje pou ou. Tann mwen, tann mwen. Ou te pi renmen nan ti kounouk nou t ap viv la? M pa di sa, cheri. M pa t ap janm repete yon bagay. Nan ti kounouk ou pa t janm di jounen w te raz. Bebe, tande sa m pral di w la pito. M panse ke e si m ap travay ap gen de lajan. Hein? M t ap mande w kòmsi nan antrepriz ke w ye an, si w pa te ka jwenn yon plas pou mwen, pou m kapab al travay. Sa w panse? Sa m te di w dabitid? Nou te pale sou sa. Èske m pa di w sa k te ka bezwen w al fè w al travay la nou gen l deja? Oh. Mwen gen lajan, m ap fè lajan. Men cheri, kòb pa janm twòp non. Kòb pa janm twòp, men sa nou gen yo sifi dapichi. E nou gen kòb pou nou viv plizyè ane, n ap mouri kite kòb dèyè. Ah, menm lè sa, ok, menm. Dapichi, ou poko al travay. M te gentan di sa deja. Sa vle di, jan w ap di m anndan antouraj, se soti ou byen fèt soti, pran kòb al nan vakans. Tcheke kèk zanmi w fè ti soti al nan mall epi rantre lakay ou pa pral travay. Sa sifi. Madanm pa m nan pral travay paske m ap ba w tout sa w bezwen ok. Epi w pa pran apèl la? Pa enpòtan. Kòman l pa enpòtan? Mete l sou non ankò bebe. Bebe, imajine w m fè jounen m travay. Yon bwa telefòn nan zòrèy mwen. Lè m vin nan kay mwen m pa ka fè yon ti repoze menm. Men moun nan ap pede rele, se ka yon ijans li genyen. Mwen m pa ka fè travay avè w. Bon, men fè m pale. Pa oubyen pou m nan apèl ankò. M pa di w nan apèl men cheri omwen. Di alo. Met telefòn nan nan bouch avèm di alo la. Men di alo. Debranche telefòn nan sa pral di alo a. Men cheri telefòn ou sot. Abi, telefòn nan gen kòd m pa ka pran apèl la non. Moun fatige men pa ka kite moun manje 2 grenn depaman. Abi, e pa kòd telefòn ou an chanje? Abi, wi. Abichi. Sa k pase? Pa m pa ka antre nan telefòn ou ankò, di w an chanje. Ou konn kòman sa rele? Sa rele pòtab, oke? Men m konnen se pòtab. Se telefòn pa m li ye. M ka chanje kòd li lè m vle, lè m pito, oke? Men cheri, ban m di w yon bagay. Lè w konn abitye chanje kòd telefòn ou an, ou toujou di m men ki nouvo kòd ou mete sou li. Avan. Men kounye a non. Kòman avan men kounye a? Kounye a tout moun gen telefòn yo, m mete kòd mwen sou telefòn pa m, ou menm fè sa w gen a pa w la. Oke? Sa vle di lontan m pa t konn fè sa m te vle a telefòn pa m nan? Ki bò w te gen telefòn? Ou te ka posede telefòn? Kounye a m achte telefòn ba w, ou gen telefòn pa w, m gen pa m, e m met kòd m vle. Epi pwen ba. Men cheri kòman w pale avè m konsa? Kòman w pale avè w konsa? Kounye a moun vini la, moun la pa ka manje de grenn de pa m an reponn dò kay. Hein? Se kòmsi lè m nan lari a m santi m pi anpè ke lè m vin nan kay la. Vire tounen w gon kesyon w ap poze moun on radòt. Men m ka poze w kesyon si m wè gon chanjman ki fèt. Telefòn ou m te konn al ladan l. Menm lè m konnen w gen biznis w ap jere, m panse w te ka di m cheri. Vwala! Vwala! M ap jere biznis mwen, telefòn mwen dwe prive. Oke! Enben oke, oke, dja fini telefòn mwen dwe prive m ap biznis mwen. Ou pa ka di m dja cheri. M bezwen konnen sa k koz ou pa kite m konn kòd la ankò. Pou m te ka al nan telefòn ou jan m vle. E pa kounya m di w, m ap jere biznis mwen. Telefòn nan dwe prive. Oke? Paske w ap jere biznis ou an, telefòn nan dwe prive, sa vle di m pa bezwen okouran de sa k ap pase nan biznis lan? Sa pa konsène m tou? Oke, kisa w konn nan biznis mwen pou jere a? Ou bezwen konnen sa k ap pase a. Oke, ou bezwen konnen? Oke, aktyèlman la, biznis la gen 30 anplwaye. Gen 2 sekretè nan 30 anplwaye a, gen 4 moun k ap pase mòp, èske w konprann? Epi biznis la ouvri de lendi o samdi. Samdi nou travay demi jounen, lendi de 7 è pou 5 è aprèmidi. E kiyès ki t ap rele w kounye a la? Kliyan. Ki kliyan? Michel, silteplè. Oke? Men se, oke, ou kòmanse ban m enfòmasyon, fò m ka mande cheri. Lè nimewo telefòn nan te devan, èske ou te wè, ou te wè non moun nan? Ou pa t wè se yon nimewo ki te moute? Mwen, kòman ou fè konn se yon kliyan? Kiyès moun ki gen dwa rele m sou telefòn mwen se pa yon kliyan li ye? Se biznismann mwen ye. M pa konprann ou sèten. Si se moun pa m li te ye, t ap jwenn nan anrejistre. Se ou menm m pa konprann. M pa kwè pou ki rezon tout tout pil kesyon sa yo non. Ke cheri m kite sa. Bon kite sa demaskola non. Kite m an repo. Wè jodi a, w ap resi kanpe pou m pale. Bon, Abi, m ap pale avè w w ap di bon pase. M ap pale avè w w ap di w ap kanpe bon pase. Dabijou koumanse fè m pè bò isi an wi. Nou anmède m twòp machè. Ah bon? Mwen k kòmanse anmède w twòp la wi. Sa k ap pase w konsa a? Sa k ap pase m konsa? Dabichi, mwen bezwen lapè. Lapè, PAIX! Ou vle lapè epi e konsa w ap reyaji? Poukisa w chanje? Kòman m te ye? Kot Abi k te renmen m nan, respekte m nan, menm lè l fatige k ap toujou la pou mwen an? Kote l? Depi m pale ansanm avè l k ap tande m nan? Hein? Kote l? Abi, sa k ap pase w konsa? Men dabitye wi, fanm mizè w la wi. Ou nou menm fanm, nou pa konn sa nou vle. Hein? Alò ou te vle pou m te leve chak jou rete fè enpav nan kay la avèk ou? Se ta w al chache lajan pou w t vin mete nan kay la? Hein? E si m pa t renmen w m ta fout gentan kite w deja. Oh oh. Ou leve chak jou fè mouda w chita nan yon kòl la pap fè anyen. Mwen menm se mwen menm, ou pa konn se mwen k ap redi pou m fout angrese w bò isi an. Kòman w te konn ap agrese m nan Abi? Men w pèmèt anpil wi. Talè, wè si w ka lajounen jodi an, m pou bòk ou ladann tou wi Abi. E mwen ki te konn ap bat nay ansanm avè w wi. Lè w te konn ap travay pwojè w yo, pa dòmi, rete grangou, pran tout soufrans yo ansanm avè w wi Abi. E mwen menm wi, gade m byen, mwen menm wi ki te konn ap bwè dlo sikre a pen ansanm avè w. Mwen menm wi Abi, Kounye a, ou te gentan ap agrese m? Ou te gentan ap agrese m, Abi? Ou fin pale? Si m fin pale? Si w fin pale, ranje kò m pase. Kote w prale? Ou anvi konn kote m prale? Pou m al kote ki gen lapè, Dabichi. Pou m al pran lè paske ou fè kay la twò cho, Dabichi. Ah, ou gen lòt fanm? Ranje kò m pase tande. Abi, tonnè boule m ou pap sòti la. Non, ou pral sòti deyò pou al pran lè, kote gen lapè. Kibò? Se tande w pale sa m di w? Ranje kò m pase m di w wi. Kite m di m pap ba w pase wi. Se mande m mande w ki fanm sa wi Abi. Tout vire tounen w ap kache la, m mèt kole zòrèy mwen a pòt la m pa fouti tande sa w ap di an. W ap kache nan telefòn pou w pale avèk fanm nan. Kiyès li ye? E sa m mande w? W ap di m ba w pase kibò? Tann mwen Dabichi. Menm si m te gen lòt fanm, sa sa gade w? E ankò, di m kiyès ou ye, ki tip ou, ki siyati w pou ta gen yon nèg pou kò w? Hein? Ale, ranje kò w m pase, ranje kò w, ranje kò w. Se yon desizyon ki vrèman difisil pou mwen, men m ap oblije di w li. Si toutfwa ou gen yon moun k ap pale avèk ou, ou santi ki ka fè w viv pi byen, ki ka retire w nan jan de vi sa yo, vi mizerab sa n ap viv la la, mieux vaut bebe ou pran moun nan. Paske m vin rive yon moman m pa ka gade eta w, e pa konsa w te ye. Kilè sa zanmi m nan kwaze m l ap mande m si madanm mwen malad? Ki derespektan sa? Tout sa se imilyasyon bebe. Si w jwenn yon lòt moun ki ka fè w viv byen, paske m toujou di w lè ou souri, lè ou santi w ere, lè ou jwenn bonè ou, m ap alèz. Si mwen menm m pa ka pote l pou ou, ou jwenn yon moun ki ka pote l pou ou, m mèt ale. Menm si l ap fè m mal, m ap reziye m. Abi, ban m di w yon bagay. W ap tande m? Èske w ap tande m? Ou wè si nan moman an la, bagay yo pa bon, mwen menm, antanke mennaj ou, m wè l plas mwen pa la, lè bagay yo bon an, m pa t ap merite w tou. Èske w konprann mwen? Reflechi. Pa bay tèt ou manti, pa gen anyen k pral bon. Kòman pa gen anyen k pral bon? Ou se yon gason ki djanm, ou konn travay, ou konn sa k rele travay. Enben se rezon sa menm ki fè m di w pa gen anyen k pral bon an. Ou gen talan e ou tèlman gen pwojè kòmsi ki ka ba w dè e dè milyon. Sèlman cheri, jis fokis sou tout pwojè w yo, w ap wè. Demen si Dye ve mwen ansanm avè w, n ap rejwi de pwojè sa yo. Paske m tèlman kwè nan ou, m kwè demen si Dye ve n ap youn nan pami milyonè y ap site non depi y ap pale y ap site non de nou. Baby, kenbe cheri. Ok boo. Tankou m wè gou li pa m nan pye nou bebe. Ou konnen ou manje plis. Anyen pa plen vant ou isi a. Men pa pè. Bon ti sik. Te fou. Mèsi cheri. Cheri, poukisa ou pran de lòt pen ankò? Men cheri, ou konnen yon pen pap plen vant mwen. Cheri, mete pen an la tande, e demen si Dye vle. Kenbe m mwen, kenbe. Oh cheri, cheri kite m manje 3 pen an non. Cheri, pa gen anyen la, demen si Dye vle fò n jwenn yon bagay pou n manje. Men cheri, fò vant mwen plen. Cheri, yon grenn pen pou mwen, yon grenn pen pou ou, demen si Dye vle n pa konn kòman jounen ap ye. Antouka se 3 pen pou manje. Ou vin ban m mouch nan E poutèt sa m ba w gode sa wi. Ou vle mouch. A vle di ou vle pou m plen andedan m likid plis ke solid la? Men, men. Demen pa gen anyen la non. Men pran, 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 pran jou la mete, mete ankò non. I love you mommy. I love you mon chéri. Oh love. Kouman w te manke m anpil. Ou menm tou wi cheri. Ou seryez? Epi m te manke w, ou pa t rele m pou te di ke papi ou manke madanm ou, e vin jwenn madanm ou, vin pase kèlke jou a madanm ou, te ka di sa. Bon, ou konnen m pa tèlman jennen w pou w pa santi m ap ba w chalè. Bon, mwen m tèlman santi sa mwen menm, m chwazi vini pou m dòmi avè w. Dòmi w ap dòmi? Oh, wi sa pou sa m vin la cheri. Oh, ebyen cheri ou ta gentan di m sa. Ah, sa t ap pase. Nou pral byen pase wi. Oh, ou panse m t ap vin dòmi avè w la, m pa ta byen, byen, byen manche w? E dwèt sa prale sèlman cheri, e li menm ki ka ede m fè travay la. Yeah. Cho twòp cheri. Oh. Imajine m ta gen yon bout bèf gra konsa m ap byen swen. Kòman bout bèf la? Kòman w ap trete m konsa? Non, m pa trete m mal non, se yon fason de pale pou m montre w kòman w anfòm, kòman w plen, kòman w nòmal. Yeah, yon bout bèf gra byen plen konsa pou m pa ta byen manje w. Ebyen, sa w pral fè? W pral tou al benyen? Wi, m pral benyen, aprè sa pou n kòmanse fè bagay yo. Ay Ou pa bezwen anyen pou manje, bwè? Non, m pa sou sa boo. Okontrè, se mwen menm ki anvi ba w cheri. Sa w anvi ban m la? Ban m kite l kòm sipriz. Ou vle konnen kounya? M pa vle sipriz. Ou vle konnen? Al avè m. Ok. M wè depi kèk tan nou ansanm, se ba ou lajan nan men. Defwa m santi sa parèt raz pou gwo Abi ap plonje ti anvlòp bay madanm li. M te jije nesesè pou mwen kat de kredi m yo te ka kite yo nan men w lè w bezwen itilize, w bezwen fè òdè. Ou pa ap rele m ap mande m lajan annik ou itilize kat ou pase l. Men yon sèl bagay, depi w itilize l fò w fè m konnen. Kòman sa si w ban mwen kat pou m sèvi cheri? Non paske dèfwa ou konnen gen kèk resi fò mwen siyen yo. Epi pou w pa vin bloke w. Ou gen dwa al achte yon kote la epi yo di konsa ke toutan m met non moun ki sou li a pa siyen, li pap kapab, ou pap ka fè acha a. Donk, depi w rele m ou di m sa epi m ap just fè siyati a otomatik. Bagay nòmal. Ok, m konprann. Ebyen kisa ki rete w la? Ah, sa k rete m nan, m byen kontan w vin sou sa. Gen yon kondisyon pou sa. Kondisyon? Kondisyon an se ke fòk ou madanm mwen. Kòman fò m madanm ou an? Men m madanm ou deja cheri. Ya, m konnen w madanm mwen deja. Men lè w ap pale de madanm, sa vle di fòk ou asepte viv nan menm kay avèk mwen, pou nou plase ansanm, pou n ap viv sou menm twa epi konsa ke w ap gen aksè a tout jan de bagay sa yo. Men ou konnen tout bagay sa yo, blokaj lan e bò kote w li ye, li pa bò kote pa m. Otomatikman ou di m wi. W ap vin fè sa m mande w la, tout bagay ap rantre nan lòd. Cheri, jodi an la ou di m ann al viv avè w m prale wi. Ou seryez? Mwen menm depi jou m te aksepte ansanm avè w la, m te livre tout mwen menm ba ou. M pa konn pou ou menm. Ebyen ok bebe. Kounye a la ou di m pran bagay mwen ann ale, m prale. Non, m poze. Ann fin jere aswè a, aprè sa mwen menm m ap met tout bagay sou kontwòl, epi m ap annik vin chèche w pou n al viv ansanm. Ebyen ok, m ap tann ou. Kilè w panse w ap fè sa? Cheri, an nou fin fè sa n fin fè a, m vin ba w pil frap la jodi a. Ou konprann? Ou toujou ap di w vin ban m pil frap, epi lè w vini anyen serye w pa fè. Ou konnen m ap travay di cheri, m fatige. Travay, travay, pot chay cheri, chak jou travay wi. M pa travay di, gad kòman m fè, kòman m kouche la, e fatig la k nan kò m. Cheri, chak jou travay toujou bay pwoblèm wi. Enben, ou konnen m travay anpil. Ok, ou konn fè wikenn ou pa al travay. Lè wikenn yo m pa al travay, men ou konnen gen lòt vye fanm nan. Gen lòt kisa? Wi, lòt vye fanm nan. Ou pa ka di l ou pa sou sa? Non, dèfwa pou evite pale anpil. Evite pale anpil kisa? Ou byen renmen l? Ou pa, ou toujou ap kouche ansanm avèk li epi w ap vin di konsa. Non, e pa tout lè. Defwa, defwa, pou l pa pale anpil nan tèt mwen. Ou te ka ba l yon bagay konsa, konsa nan semèn nan epi ou kite wikend lan nèt pou mwen? Ok, li p ap fèt konsa ankò, ok? Relax. Nan kay la m ap konnen. Relax. Ale non, vin non, vin koumanse souse. Koumanse souse pou mwen. Mwen pral benyen pito. Vin souse cheri. Pou m detache bagay ou pral benyen. Vin la, vin la, vin souse. Ebyen ok, m ap jere sa. Oh, bonswa. Bonswa. Ya m al pase nan kizin nan mwen pa fè anyen, sa k pase? Bò isi a rete. M panse w demenaje wi. Kisa w di? Se bò isi a m rete? An, m leve m al travay byen di pou ou, kounye a pou m antre m pa ka jwenn manje pou m manje? Kisa w itil? M gentan pa itil anyen pou ou Aby. M gentan pa itil ou anyen Aby. Nan degre sa. Bon w pa itil anyen vre. M pa itil. Wi paske pa itil e fanm ou Dabichi. Ou pa anyen non. W ap dòmi nan bèl kay. W ap woule bèl machin. Ou pa manke anyen. Kounye a menm chyen gentan gen enpòtans pase m. Ou di l wi. Ou sote mwen nan kòb mwen an la. E bon m di w bagay. W ap tande m? Ou konn yon bagay? Men m ap pale avè w. Ale, ale nèt. Pa panse w ap ka tounen bò isi ankò non. Paske m konnen kan vè a pike w, w ap bezwen tounen bò isi a. Èske w tande ti sa m di w la? Depi m mete pwent pye w deyò la, w soti w ale, ale ale nèt. Tande? Hum! Aby, m espere w viv byen konnya. M pa regrèt yon jou m te soufri avè w. Se paske m te renmen w e m te kwè nan ou. Kòm jounen jodi a, ou reyisi, ou twouve m bay ti lwen, ou pa bezwen travay di pou okipe voryen an ankò. Ou konn pi gwo erè ke w fè? Se paske w bliye premye gout dlo ki te tonbe nan jaden w ki fè jaden w donnen. Si m byen konprann, sa se yon repwòch, pa vre? Ban m di w bagay, Dabichi. Sensèman, m vrèman kontan lefètke ou te bò kote m nan moman ke m pa t vo anyen an. Men gen yon ti bagay, pa panse ke ou endispansab oubyen ou iranplasab. Wi, se vre Dabichi, ou te konn ankouraje m, ou te toujou la pou mwen pou te ban m bourad, pouse m, kanpe avè m nan moman ke m pa t itil anyen yo. Men gen yon grenn bagay fò w konnen, ke se yon privilèj. Ban m repete w li ankò, Dabichi. Ke se yon privilèj, se yon opòtinite ke Bondye ba ou, pou se te ou menm ki te jwenn chans sa pou te manje pen ak dlo sikre avè m. Epi ban m di w tou, ou panse ke sa w fè a lòt fanm pa t ka fè l? Plen lòt fanm ki te ka fè l pou mwen. Men di Bondye mèsi ke se ou menm ki te nan plas la, Dabichi. Bon, kòm w ap sal kò w, m kite w ap sal kò w. W ap fè bouch ou plen bòkyè, m kite w ap fè l plen bòkyè. Men yon sèl bagay m konnen, Dabichi, kan vè a pike w, w ap tounen la. Kòm m wè tou se afè libètinaj w ap regle, se nan libètinaj ou bezwen ale, ou mèt ale. Paske jan w panse w enpòtan an, ou pa gen tout enpòtans sa, Dabichi. Ou pa anyen! E pa afè libètinaj ou bezwen ale. Pati. Jou va jou vyen. Kaka je pa linèt abi. Bòn chans. Se tout sanble m sanble sèlman sa wi. Omwen menm si m pa t ka manje yon bon manje, omwen menm lè n ap manje pen an, n te ka peye kay. Kounye a mèt kay pral vin ranse a figi nou, vin radote, vin fè moun konn afè nou. Te gen moun k ap vin kote w? Jodi a ki jou? M pa ka al nan mèt kay la. Al ouvè cheri. Se jodi a, jodi a, Jezi, Jezi, Jezi. Cheri, mèt kay la. Bonswa madam lavoka, kòman w ye? Nan ki bonswa m te avè w? Se sou 3 mwen ye la w ap kouri, san w pa janm ban m yon goud. Wè jodi a la, kale m lajan m. Ou pa ban m lajan m ranmase tout bak lankou yo fout nou deyò la, ban m kay mwen. Woy madanm bese vwa w, lòt moun k ret nan batiman la. Ki mal mwen avèk lòt moun ki ret la? Lè m kòmanse fout nou deyò la n ap konn jòj. M ap mande kòb mwen w ap vin di m bese vwa m. Dayè nou kòmanse fè djòl nou fè bòkyè la twòp. Nou pa vle kale m lajan m fout nou deyò! M byen kontan w la fè bòkyè. Si w wè bouch w ap fè bòkyè paske w ap radote twòp, e jis pase dwèt epi souse l. Oh cheri. Yo di moun nan, yo di l la tounen vin touche kòb li an, li rete li ap radote, Cheri antre, antre, antre cheri. Oh, m twouve mesye sa byen frekan. Cheri, madam, ekskize, e sou li sou l tap bwè e sa fè l ap reyaji konsa. Ba nou 2 semèn aprè sa wa vin touche kòb la. Oh oh, E pa mesye a sòti pou l bat mwen sou tèt kay mwen. Bon m pa bezwen konn anyen la, ban m kay mwen, kale m kay mwen. Wè si nou pa sòti ban m kay mwen la, m ap rele polis pou nou. Madam, tout sa pa bezwen. M gentan di w sa deja, se kleren mesye a t ap bwè ki fè l ap reyaji konsa. Jis ba nou 2 semèn nan kay la epi n ap ba w kòb ou. Ou pa bezwen ale fache, ou mèt gade, pran gras la pou mwen, pa mwen pa menm okipe mesye a. Tande m madam. Nèg ou an se yon derespektan li ye, m pa bezwen konnen sa w ap di m la. Sou moun nan kòlèt la, ban m kay mwen! Ban m kay mwen! Kay mwen pou nou ban m, mete nou deyò! Madam, ou mèt kwè nan mwen, si w wè nan 2 jou, ou vin dèyè kòb la m pa ba ou l, ou mèt vin lapolis vin dèyè nou. 2 jou sèlman madam, ba nou sèlman 2 jou pou n ba w kòb la. Ba nou dènye chans la madam, silvouplè. Bon, Bon timoun tankou w, sa w pa di anba malandren san edikasyon sa? Li gen chans wi ou la jodi a. M ba nou 2 jou a, 2 jou sèlman. Pa plis, 2 jou. M ba nou 2 jou. Dakò madam. M pa renmen sa w sot fè a la ditou non Aby. Bon si w te fè yo mete nou deyò. Sa vle di tou dam nan te dwe pale avè moun la tou? Sa vle di la Aby, dam nan k nan bezwen oubyen nou menm ki nan bezwen? Kote m soti avèk Aby? Epi se konsa pou Aby rete l trete m. Jis m pran desizyon m kite kay sa. Kou Bondye nan syèl la, Bondye ap ban m jistis mwen kanmenm. Aby ap wè enpòtans m te gen nan lavi l kanmenm. Sèl si e pa ta gon Bondye nan syèl la. Bon pitit, m ofri w ji ou pa vle, m ba w dlo, m ba w alkòl ou pa vle. Ah, m pa p bwè anyen pitit, m pa santi m alèz, m pa p bwè. Ou panse w gen yon pwoblèm? Non, kisa w panse m ka gen? M pa konnen, ou ka gen nenpòt bagay k ap travèse w moralman, fizikman, m pa konnen, m jis mande w. Non, m pa gen anyen. Di m non, e ou menm, sa k ap fèt menm? Tout bagay oke wi cheri. Bon pitit, ou konn pou ki zen m rele w la? Bon, ou konnen non, si w pa di m. Ou raple w mesye an m t ap pale w de li, m t ap di w ki te di l renmen m, nou te vin ansanm, bagay sa yo, men w konnen l te gen madanm. Ya, mwen yes. Ya. Kounya la, yè li vin kote m, li di m madanm ni pa nan kay lan ankò. Sa k pase? Madanm nan kite kay lan, mesye a mande m pou m vin viv avè l. Bagay yo anpil. Bonè konsa. E li pa nèg, li pa fi a ankò. Li pa fi a ankò, konn pou ki rezon madanm li kite l, sa ka rive l gon defo. Bon, se pa sa ki enpòtan pou mwen. Li di m fi an pa nan kay la ankò, li mande m pou m vin viv ansanm avèk li. E anplis, pou kantite bagay nèg sa pwomèt mwen ke m ka jwenn, avantaj m ka jwenn si m chwazi vin viv ansanm avè l, franchman, m p ap ka refize. Ou menm se avantaj la w wè. Men kisa ki enterese m ankò, e pa nèg lan m bezwen. Men fò w pridan tou. Pridan ak kisa? Imajine w madanm li fèk kite l epi pou w kouri pot tèt ou ale konsa. Men m pa rantre anndan relasyon madanm nan non, bon, byen ke m te gentan nan relasyon avè l, men se pa pandan l ak madanm nan, e kòmsi e mwen menm ki al fè zen k fè madanm nan kite kay lan, fi an pa rekonèt mwen. Mwen menm si m te ou menm, anvan m te pot tèt mwen ale chèche m te chache konn pou ki rezon yo kite. Men rezon, ki rezon? Sa sa gade m? Sa pa gade m. Paske sa ki enpòtan pou mwen an, se lajan. Se byen viv ke l pwomèt mwen an, se sa yo mwen menm mwen bezwen. E pa nèg m pral pran pou m al damou, m pral fè timoun, m pral fè yon seri de bagay ansanm avè l. E pa konprann m pa konprann non. Men fò w konnen si moun nan se yon bon moun li ye tou. Ebyen, la m ye ansanm avèk ou sa yo pa enpòtan. Bon moun ou pa. Lesansyèl la l gen kòb. Kòm m konn ki djaz ou ye deja, sèl sa m kapab di w, ale slow. Ou gentan konnen m p ap fè kou rate manman. Ebyen sa m di w, ale slow pou w ka genyen nan jwèt sa. Ya, paske misye tèlman ban m yon pakèt pwopozisyon, e lè m ap swiv tout sa l di m yo, Li fè anpil jès deja. Donk m wè e pa manti l ap bay. Sa vle di m gentan wè si m ale, gen anpil privilèj ke m ka jwi. Wi. Depi w ka defann yon bagay, ou p ap soufri. Pa gen soufrans pitit. Kisa k ka koz yon moun soufri? E lè w pa gen lajan wi. Ebyen sa m di w, jere tèt ou. Depi w gen lajan nan men w, kisa k pral fè w soufri ankò? Wi. Balon nan pye w wi, degaje w la wi pou w sove sa w ap sove yo pou lage pye w. Pitit, m gentan pale ansanm avèk li, m pa konnen, li poko di m ki lè l ap vin chèche m non. Men tout bagay gentan konkli pou m al jwenn nèg la paske mwen menm depi se yon kote yo di m ki gen lajan, menm lòske l te gen pikan, moso boutèy, wi, bon e sa m eksplike w remande m ankò. Menm lè wout lan te gen pikan, moso boutèy, yo t ap tire bal, depi w pale m de lajan, m ap travèse. Antouka. Paske pou lajan, pa gen baryè pou mwen. Dabichi m pa vle w konsa non. Mete fanm sou w tande madanm. Paske etap sa yo m konnen yo la pou rive. Yo pa premye moun bagay sa rive deja. M bay rezon poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou tèt on nèg. Se pa humm. Mete fanm sou ou Dabichi, m vrèman pa renmen fason w ye an. Ou gen pou wè nèg la w pa menm sonje ou menm wap bay tèt ou pwoblèm pou li. Wi m ka konprann ou menm ansanm avèk moun nan te gon pakou ansanm, jounen jodi an se konsa sa pase, men w pa oblije ap bay tèt ou pwoblèm pou li. Se yon chòz serye? Oh, ou vle m di w al touye tèt ou? M pa di pou di m pou m al touye tèt mwen. Men ou konn kote m sòti avèk Aby. Ou konn kote m te toujou vle rive avèk Aby. Ou te konnen depi nan kòmansman jiskaske m pa itil Aby anyen. M pa ka di jis nan final non paske e pa t final sa m te swete. Cheri doudou, Si gen pou engra, m plis panse ke se Aby. Paske l pa rekonèt sakrifis nou pase ansanm, tout kalamite, tout soufrans yo. Si l te kòmsi rekonèt yo, l pa t ap wè se avèk yon lòt fanm pou l al jwi tout mizè w pase avèk li. Imajine w lè nou jwenn rekonpans lan epi se sa l fè. Misye pat merite w pitit. E lè sa wi pou konnen eske ou gon bon gason nan menw. Lè ou wè fanm yo diw konsa yo pap soufri ansanm avèk gason. Pafwa yo gen rezon. E pa tout ki gen bon kè. Gade sa vagabon an fèw. Humm. Mwen menm ma chérie, jan ke m te konn toujou diw, ou pa ka ret ap gade sa konsa. Met yon bagay nan kran ou, al aprann yon bagay pou pa wont. Paske m te toujou di w, pa rete sou kont gason. Gason depi yo wè se yo menm ki ka fè iks, ki ka fè zèd, yo pa respekte w. Men, Sonja, ide a pa t janm se pou m te rete sou kont yon gason non, oubyen sou kont Aby non. M te toujou vle kòmsi m ap bakòp Aby, epi pou Aby avanse, epi le moman ke Aby avanse, mwen menm pou m al chèche yon bagay pou m te fè. Men nan moman Aby te kòmanse avanse yo, lè m ap pale ansanm avè l pou mwen menm pou m al travay, li pa t dakò. Li te toujou di konsa ke, li te toujou di konsa ke nou gen ase lajan pou nenpòt 4 a 5, 6 an, ou menm pou jis nou mouri. Men m pa atann kòmsi se mwen menm antanke fanm ki pi pa gen chans sou latè. Ebyen se sa wi. Pou se konsa pou Aby rete pou l chwazi pou l kite m pou yon lòt, pou l ap trete m de tout vye bèt, tankou s on moun li pa rekonèt, tankou s on moun se sote l sote sou li, pandansetan nou sòti trè ba pou moute kote n te rive a. Sa byen fè m mal Dabichi men ou pa ka chanje sa paske ou pa ka fè santiman gason se chanje yo pap chanje menm yo toujou pa kontante se tap yon bèl bagay fanm mizè l pou tout moun tap pran nou kòm modèl men li menm li pa wè sa. Mwen chak fwa. Ou te gentan pa merite l. Chak fwa m chita poukò m, m ap reflechi ki abi ki rive nan nivo pou lè Abi ap pale, pou Abi ap gade m nan je m pou l ap repete m nenpòt vye pwopo. Pandansetan, m abandone yon pakèt bagay pou li, jis pou m ba l bourad pou l rive. Chak fwa m ap imajine bagay sa, dlo ap kouri nan je m. Men, m pa ba l tò. Kote m pa ba l tò? Li pa t mande m fè yo. E mwen ki te deside, mwen ki te chwazi. Ma chérie, sa se moman pou w mete plis fòs nan ou. Pi djanm pou w rekonèt vrè ou menm. Paske ou pa ka, ou pa ka pral febli la pou Abi. Abi gentan fè chemen l. Sa se moman ou menm pou fè chemen pa w lan. Al aprann yon bagay demen si Dye ve pou w ka itil tèt ou. Pou w pa regrèt li. Ou wè si w pa fè sa, w ap fè tout vi w ap panse ansanm avèk Abi. W ap fè tout vi w nan chagren. E si l posib, w ap detwi tèt ou. M ap gentan detwi tèt mwen. Pou w pa detwi tèt ou, fòk ou pa panse avè l. Ou ban m yon trè bòn ide. Wi. Ou ban m yon trè bòn ide. M ap degaje m met kò m deyò pou m al aprann yon metye pou m ka fè degouden pa m de kote. Vwala. So, S'il le faut e li k ap tounen vin jwenn ou cheri. M pa bezwen l ankò. Wi menm lè w pa bezwen l men omwen l ap wè w fè yon efò avèk tèt ou. Sa l te panse a se pa t ap sa. Ou ban m yon trè bòn ide. M pap dakò kòmsi pou w ap vin desann tèt ou la, vin mete w mòl poutèt Abi. Ou konnen vagabon sa yo se konsa yo ye. Men m pa t atann sa de Abi. Ou pral atann sa de yo, w ap konn jòj. Yo toujou gon kou anba men yo wi cheri. Toujou gon dènye kou. Sof ke l ap regrèt kanmenm. Paske fanm cheri, depi yo fin pran sa yo bezwen nan men w lan, yo pa bezwen anyen ankò. Bon. Bienvenue. Bebe. Ap pase bebe. Kay lan bèl anpil wi. Ou renmen l? Ya. Monchè, oh, li pa ti bèl non. Ah cheri, bon sa poko anyen la. Baby ou te gen bèl kay sa epi e kounye a wap mande pou m vin viv avè w? Ah, cheri ou konnen bagay yo se yon pwosesis. Ah, pran twòp tan. Fòk mwen te jere tout sa k te dwe jere avan. E kay pa w cheri oubyen fèm? Bon, bon, pa respekte m ankò. Ah, pa di sa, m fòm mande w. Kay lan vrèman bèl. Ya, e poutan, nan kèlke mwa la m ye pou mwen fè yon lòt reparasyon nan la, paske bagay sa yo, yo gentan gen 1 an la. Tout sa yo gentan gen 1 an, fò m chanje yo, m mete nouvo design. Bagay modèn ki pi modèn toujou. Ou konnen gen lòt fi nan kay la tou. Ah bon, bagay sa yo, sa yo pa sanble w bebe, ok? Ya, baby, ou sonje ou te fè m yon pwomès? Ki pwomès? Ou te di, dè ke m vin viv ansanm avèk ou, w ap ban mwen kat ou yo e. Se pa manti bebe. Bon se pa ou te sipoze di m te vle m nan machin nan avè w bebe. Konnen mwen m son nèg de pawòl. Tout pwomès m fè yon moun, m toujou akonpli l. Ok. Ok bon m di sa wala. Sa. Kenbe sa. Sa se kat mwen touche. Ok? Ok. Sa vle di chak, e pa chak 15, chak 30, chak vandredi. Lajan rantre sou kat sa. Oh. E sa li menm, se kat mwen resevwa bonis. Ok. Ay chak 15 jou gon bonis. E sa! Oh, toujou, baby? Alò, konprann? Sa se kat sa, e pa nenpòt malere k ka manyen l. Otomatikman ou gen kat sa nan men w, ou pa gen limit. Ou mèt pa travay, m ka use li. Baby, ou fè m sezi. Sa sèlman moun ki nan nivo lajan m posede ki gen kat sa. Men ou pa t bezwen ban m tou lè 3. E sa ankò bebe? Cheri, ay non, Se yon ti kado ke mwen ba ou, tankou dèfwa lè w bezwen met ti gaz nan machin ou, paske m wè Mercedes anba la ou mèt pran kle a, ou bezwen mete gaz. Machin tou wi? Ah bebe, sa pou mete gaz, lè w pral nan salon, tout bagay sa yo. Epi, jere tèt ou, paske. Bebe! Mwen menm lè m pale avèk yon moun, lè m di yon moun yon bagay, se sa. Oh bebe, ou pa bezwen bat kò pou sa. Oh, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen kraze kò cheri. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Madanm mwen ye. Franchman, se premye gason ki konprann mwen nan tout sans konsa. Ah bebe, pa enkyete w. Ou pa ka gen yon bèl fanm konsa pou yon gason pa ka konprann ou. Cheri m sezi wi. Konnen gason sa li menm li pa tap janm gason nan vi l. Se vre ou konn fè anpil bagay pou mwen men m pat kwè a 100 pou 100 si m vini ou tap ban mwen yo vre. Bon, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou wè sa? Sa pa menm 2 pou 100 nan sa m gen pou m fè pou ou. Epi w di m machin ankò? Ah. Wi. An m al montre w kay la, oke? Ebyen oke cheri, ann ale non. Ou gentan wè devan, ou gentan wè jan w wè salon an la, w ap tou wè kwizin nan, w ap tou wè chanm nan. Ya, kay lan vrèman bèl wi. Epi pandan se tan ou pral vizite douch lan, se lè w pral pran sipriz e n ap tou fè w. Sa di gen bagay toujou cheri? Tou bon bak chat nan kwizin nan la. Oh! Mati. Oh oh. Ni kizin li tap pa gen anyen. Wood! Wi cheri! Apwoche. Men mwen baby. Sak pase? Epa m pral travay maten an m leve ni tab ni kizin pa gen anyen. Woy cheri. Anfòm m pa santi m anfòm wi. Ou pa santi w anfòm baby ou pa di m sa m mennen w lopital oubyen m fè famasi pote medikaman pou ou. Li pa twò grav non, m te santi tèt mwen ta fè yon ti vire men m ap jere sa wi. W ap jere sa? Pwochèn fwa lè m leve, fò m jwenn manje pou m al travay paske m se yon moun ki pa renmen manje nan lari. Pa gen pwoblèm cheri, m ap jere sa. Ou te sipoze leve. Ok, men ou te sipoze leve e bonè pou gentan fè manje pou mwen. Paske fò m manje pou m al travay. Ok cheri, m konprann. M ap jere sa ok, lè w vini w ap jwenn manje. Dakò manmi, ok. E ban m di w. M kite yon kòb sou bagay sa pou w la. Ok. Ou konn sa m ta renmen manje? M pa konnen. Pwason. Pwason ak kisa? Mwen k fè l a nenpòt bagay la, men depi se pwason li ye, se pwason mwen vle manje. Ok manmi? Ebyen ok cheri. Bon, lè a fin rive sou mwen. Mwen ale non, pridan. Dakò manmi. I love you. Love you too. Bye baby. Woodline, sa sa ye la? Sa m wè devan la? Kòman w rele sou mwen konsa Aby? On videyo m ap fè w vin gate l wi. Poko, ki kalite manje sa m wè devan la? Kisa? Ki modèl manje sa ye la? Oh, diri a legim. Kisa? Diri a legim? On fucking espageti tou pat avèk on gwo pen bò kote l, kochon k pral boure l? E kisa k pase? Ou te ka fè l? Si m te ka fè l, poukisa w la ou menm? Kòman poukisa m la? E sèvant ou m ye? Oh, kòman w pral fè m la? M pa fè manje pou mwen, yo pa ka fè anyen ki bon nan kay la. Ou pa ka fè anyen Aby ou menm ou te fou a sa w ap rakonte m la? Oh oh! Lè e pa sale w fè mwen sale men kounye a w fout fè yon spaghetti tout e tout pat wap vin di m di ale Sa e pa de zago w genyen tou? Tankou ou menm banm di w bagay. Te sal la tou nan figi m. Se foli li mennen w yo men manman w pat janm montre w fè anyen. Moun ap fè yon videyo lòt la vini, i ouvè gòj li ladan li vin fè grimas la plede pale anpil. Manje an pa bon ou pa ka manje l kite l, pa gen restoran an poukisa gen restoran an? Kòman pa gen restoran an? Poukisa w la? Kòman m te fè poukisa m te mete w nan kay la? Si m te panse y ap manje nan restoran, m pa t fè w mete m nan kay la? Ebyen yon sèvant ou te vin la Abi? Kòman yon sèvant? Ap di m si w pa ka fè pou mwen? Ou pa di l anyen? Ou pa fè tèt ou anyen, se kòmsi se foli limena w genyen jan m di w toutalè a oubyen se paran w pa t janm montre w fè anyen? Oh, gad jan Abi soumoun, kòman w ap pale de paran m la? Si w ap pale de paran w, imajine w, lòt jou m ba w fon pwason pou mwen, ou fout kwit li avèk tout kal, a tout trip, avèk tout gòj pwason an. Bon, ou te byen vale l. Kisa w di la? Ou te vale l. Avèk kisa w pale la? Tanm fout on souflèt la. Manti w fè Abi. Manke fè m frape menm wi. Apa w fin leve zako sou mwen. E e. Wè sa w pete moute toujou, m ap fout ou yon dezyèm. Men. Leve pat ou sou mwen. E pwochèn fwa ankò pou w fè kaka sa ankò pou wè w. Humm istwa mesye. Map pale a moun nan a vin vin oze epi mwen kap redi travay di map pran son map fè w rat ou kochon epi kounya pou w vin antouka sa map fache tout dan ou. Cheri men pen w men dlo sik ou. Cheri ou fè menm lou men i mete la. Oh bagay sa yo wè m santi bagay sa yo amè nan bouch mwen. Men sa pa bon wè bagay sa yo nou pa dwe manje yo. Kisak pase bebe? Ou wè m swe. Pou apèl ou pat menm vle pran. Èske ou sonje pwojè m nan? Mwen jwenn yon envestisè ki vle envesti sou pwojè a ki enterese l. Priyè a monte, gras la desann. Wè lè map diw sa, wè lè map diw m kwè nan ou a. Rich man. Wè lè map di sa. More money. I'm rich. Cheri, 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 gon lòt bagay ankò. A kilè w gen pou ale? Yo di mwen 9 è fò m gentan la men cheri depi 6 è map ponktyèl. M pral diw yon bagay. Ou konn ou son moun, ou son moun ou awogan anpil. Nenpòt jan yo pale ansanm avè w, ou santi moun nan desann ou. Se pou pwojè w prale. Sonje se pou pwojè w prale. Demen si Dye ve, w ap rive nan biwo moun yo, w ap chita nòmal, san pale. W ap tande m wi Aby? Yeah. W ap chita nòmal, san pale. E menm lè on moun ta di w bagay ou pa konprann, w ap jis mande esplikasyon de sa w pa konprann nan. Ni pa moute vwa w sou moun yo. Non cheri, m ap pale tankou mesye. E bon, si l le fo m ka di je suis. Pito sa. Je m'appelle. E se si menm lè w ap di je suis an, m ap poze san m, menm lè w ap di l, ale dousman, pale fò. Très heureux. C'est un honneur. Cheri m ap pale bagay serye w ap ri. Ou deja konn ki jan de moun ke w ye. Ou tande sa m di an bebe? Oui mon amour. Ou tande? Yes manmi. Kounye a la sa m gen pou m fè, m gen pou m al pase grenn chemiz ke w genyen. Eh eh bebe, gade wè, wè sa m sot santi l son kana kenbe pou mwen. M pa ka sèvi avèk bagay sa yo. Cheri. Kèt, ap strese m la wi. Yo mande m yon nouvo pwojè nan travay la, tout jan m vire, tout sa m prezante yo pa bon. Damn. Men lòt la kareman direktè a di m konsa ke ansyen pwojè m te genyen an twò lontan, fò m degaje m pou m chanje l pou m pote nouvone. Si m pa pote yon nouvote, y ap gen yon lòt panse pou mwen. E m poko konnen kisa y ap panse pou mwen. Cheri, fè yon voye je w pou wè, w a ban m yon ide, w a wè si w wè sa m fè a si l bon. Si w panse l bon, li bon. Sa l ye la, yon liv w ap ekri oubyen? Ou genlè pa konprann sa m di w la cheri. Se yon pwojè m ap ekri, mwen bezwen finalize li. Paske mwen bezwen prezante l bay envestisè yo, oke? Mwen panse se yon liv ke m ap ekri. Men Aby, m pa ekriven, m pa envestisè, m pa konn anyen nan bagay w ap rakonte m yo la. Kisa w vle m di w? Men cheri, ki rapò sa m di w la genyen ak jan w reponn nan la? Men m pa konn anyen nan bagay w ap pale m nan cheri. Antouka m tou fatige la. M pral antre pou m al dòmi. Ou poko ap fini ak bagay sa? Degaje w fini, lè w fini, w a antre vin jwenn mwen. Si w sou sa, w a leve m, si m pa gentan dòmi. Dayè nou gen plizyè semèn la, ou pa menm jere m anyen. Sa vle di sèl sa ki nan tèt ou? Kraze fè bagay? Kòmsi ou pa renmen sa ou menm? Antouka banm leve tande, avan w nève m la. Se yon desizyon ki vrèman difisil pou mwen, men m ap oblije di w li. Si toutfwa ou gen yon moun k ap pale avèk ou, ou santi ki ka fè w viv pi byen, ki ka retire w nan jan de vi sa yo, vi mizerab sa n ap viv la la, men o bebe, ou pran moun nan. Paske m vin rive yon moman m pa ka gade eta w, e pa konsa w te ye. Kilè sa zanmi m nan kwaze avè m l ap mande m si madanm mwen malad? Ki derespektan sa? Tout sa se imilyasyon bebe. Si w jwenn yon lòt moun ki ka fè, ki ka fè w viv byen, paske m toujou di w lè w souri, lè w santi w ere, lè w jwenn bonè w, m ap alèz. Si mwen menm m pa ka pote l pou ou, jwenn yon moun ki ka pote l pou ou, ou mèt ale. Menm si l ap fè m mal, men m ap reziye m. Abi, ban m di w yon bagay. W ap tande m? Èske w ap tande m? Ou wè si nan moman an la, bagay yo pa bon, mwen menm, antanke mennaj ou, m wè plas mwen pa la, lè bagay yo bon an, m pa t ap merite w tou. Èske w konprann mwen? Réflechi. Pa bay tèt ou manti, pa gen anyen k pral bon. Kòman pa gen anyen k pral bon? Ou se yon gason ki djanm, ou konn travay, ou konn sa k rele travay. Ebyen se rezon sa menm ki fè m di w pa gen anyen k pral bon an. Ou gen talan e ou tèlman gen pwojè kòmsi ki ka ba w dè e dè milyon. Sèlman cheri, jis fokis sou tout pwojè w yo, w ap wè. Demen si Dye ve mwen ansanm avè w, n ap rejwi de pwojè sa yo. Paske m tèlman kwè nan ou, m kwè demen si Dye ve n ap n ap youn nan pami milyonè y ap site non depi y ap pale y ap site non de nou. Anfòm, wi. Kòman w ye menm? Tout bagay trankil? Oh, madanm mwen. Ou bèl maten an, hein? Bèl tou wi, cheri. Wi? Wi. Sa k pase? M te anvi pale yon bagay ansanm avèk ou, wi. Di m sa k genyen non. Ya. Èske w konnen m pa ka achte anyen sou kat yo non, nan moman la? Sa, kòman w pa ka achte anyen sou kat yo? Ya, paske yè m pran yon wont nan store. Mwen sòti m t al achte kèk bagay, epi yo pase tout kat, yo pa gen youn ki gen kòb, ki pase. Tann mwen, tann mwen, kòman pase la? M pa di kòb cheri, m pa konnen, men pa gen youn ki pase. Ok, pa gen pwoblèm, al pran laptop la devan pou mwen m ka verifye sa k pase a. Ale non. Ok. Bon, kòman kat yon gwo bòs kon Aby pa pase? M pa ka konn bagay konsa, oh. Mezanmi. Kòman pou kat mesye Aby pa pase a? Hein? Tann mwen, tann mwen. Avan m pale, ban m tcheke dezyèm nan. M pa menm byen tcheke lòt yo. Kisa w regle avèk kòb ou? E pa tout kat mwen a zewo. Men baby son sèl ou verifye. M gentan verifye 2 la a zewo. E 4 kat ou gen nan men w. Si ou al itilize tou le 4 ki pa ka pase se ke ou met tout a zewo kot lajan yo. Sa w fè avè yo? Sa w regle avè yo? Bon cheri ou te ban m kat yo ou te di m mwen ka itilize yo. Men m pa t di w gaspiye yo tou. Men baby tande m, se pa gaspiye m gaspiye yo. M te gen yon ti tè Ayiti m te kòmanse konstwi sou li. Donk m te gentan monte sòl lan, epi sa te vin kanpe akoz m pa t gen kòb pou m te kontinye li. Etan done ke w te di m m ka sèvi avèk kat ou yo, mwen te tou jere sa m te fini ti kay lan. Men e pa gaspiye m gaspiye kòb yo. Jan w di gaspiyay kòmsi se yon bagay m pran m depanse nan bwè kleren, bay zanmi, bagay. Men nan konbyen tan tout kòb sa gentan pase la? Men cheri m di w sa m fè avè l se kay wi. Kantite kòb mwen gen sou kat mwen ki nan men w, ou mèt te fè 3 kay sou yo wi, ou fè yon sèl kay yo depase wi. Yon sèl kay ou di w fè wi. Men m achte lòt bagay m te gen bezwen tou cheri. Pinèz, gwo djòl. Bon kouzen, ou vin la tout sa m ofri w ou pa bezwen, sa k pase? Ou gentan wè ke m pa, m pa nan mwen menm, m pa wè mwen menm ki ka mete anyen nan bouch mwen. E menm si vant mwen vle l, bouch mwen pa vle l. A se yon efò pou w fè kouzen, ou pa ka kite m ka konprann ke bagay yo pa oke pou ou. Bon, okontrè, si w ta gen yon bagay ki te kapab swanye konsyans mwen, m panse sa l te kapab ye pou mwen. Si w te ka ofri m li, li t ap fè m pi bon toujou. Pou m di w byen, m pa gen anyen ke m ka ofri w la pou swanye konsyans ou, paske Aby, pa bliye, avan sa te vin agrave jiskaske kote l rive a la, m te pale w twòp. Ou te pale m twòp. Men, èske mwen menm m te ka li fiti yon moun, m te ka li anndan kè yon moun? Hein? Ou te wè moun m te prezante w la tou. Trè cool, trè poze. Yon moun lè w gade l ou wè fiti, ou wè avni, ou wè vi nan moun sa. Men sa k ta di w jounen jodi a se moun sa ki ta ki ta kanpe konsa. Ok, apre w te fin sòti la avè l, lè m te rele w sa m te di w nan telefòn? Ah, ou te di m ou pa fè l konfyans, men cheri, kòman m ta pral pa fè moun sa konfyans, hein? Kouz, lè fanm sa avè m, lè m fèk kwaze avè fanm sa, se lanmou, se kòmsi m wè m pral fè nenpòt 4 fwa la valè de sa m te konn fè deja wi. E kounye a kòman w wè li? Ah! Mwen mande m kòman m wè pandan ou konnen se akoz bagay yo ap mal mache ki fè m vin la kouz. Aby, sa se kama wi k ap frape w la. Ou imajine w, Dabichi ki te ansanm avè w potko menm, potko menm kòmanse non, alevwa pou ta reyisi nan lavi w. Men kou w reyisi a, sa k pase w gentan wè Dabichi pa merite w? Kilè w te wè dam nan pou te gentan met nan tèt ou? Kouz ou konnen dèfwa nan lavi sa, gen moun ki avè w li la pou li jis ba w pouch. Men li pa la pou l rive kote w prale a. Ou konprann? Se jis moun nan te kenbe men w pou l mete w nan yon chemen, nan yon wout, epi ou menm pou kontinye fè wout la yon lòt moun. Ah, pandansetan moun nan fè tout sakrifis, li remèt ou tout lavi l, tout tan sa moun nan fè avè w, ou menm kisa w chwazi fè? Ou maltrete l jiskaske w bay fi a repiyans pou l kite lakay ou. Men kounye a, kisa w panse m pral ka fè pou w la? E kouzen, pou m klè avè w, menm ke m te ka fè yon bagay pou ou, m p ap ba w manti, kòm se ou menm ki te vin ap reyaji mal, m te konn pale ou pa t konn tande, lè ke m rele w pou vin kote w, kounye a ou wè m twò anmède w pou Dabichi, sa w fè? Ou bliye wout lakay mwen. Men kounye a la m pa ka fè anyen pou ou kouzen. M p ap ba w manti, m pa ka fè anyen. Sa vle di ou pa ka menm oblije fè yon ti pale a demwazèl la, e fanm a fanm omwen. Kapab se aprann ke ba li pa aprann byen, men si w pale avè l ou di alò gen yon moun nan vi w, men kòman pou w jere sa, men kòman sa dwe ye, m panse omwen li ka gen yon chanjman tou. Sa vle di se paske w pa pale avè l ki fè l pa chanje, Aby? Non, men petèt li dwa panse antanke gason m ap anmède li. Aby, bon m di w yon bagay, ou wè fanm ki vle, k ap chache yon nèg pou l fè vi l la, Depi lè l parèt li konn tout fason. Si w wè fi a pa vle konpòte l byen ou konnen fi a pa bezwen w. E depi lè w vin avèk fi a sa, m di w konsa, ah Aby, jan m wè dam sa la, dam sa pa yon bon moun. Li te ka pa sanble pa bon moun men ou di pa bezwen m. Ou wè l bezwen w la? Oh, kounya, kounya gen dwa vin chanje. Oubyen tou gen dwa se kèk zanmi k ap pran tèt li tou. Afè m di si w pale avè l, li gen dwa ba w verite an. Petèt se kèk zanmi k ap pran tèt demwazèl la avè l. Paske o kòmansman li pa t parèt konsa. Sa vle di ou kwè se moun. Li te parèt pi bon ke Dabichi menm. Anhan. Abi lè moun nan gen plan pou l vin detwi w, li p ap janm montre w li move non. Se lè l fin, ou kilè w te konn fi a ou gentan pran kat ou lage nan men l, ou gentan bay dam nan aksè. Menm a fanmi w prèske pa pale. Ebyen madanm mwen, nòmal m pa ka sere madanm mwen anyen. Ebyen kounya sa k ap pase la menm? Ou pa ka sere madanm ou anyen men madanm ou li menm li pa sere w? M pa ka fè anyen pou ou Aby. Mwen menm sa m te ka konseye w, kòm konsyans ou ap repwoche w, bon m pa ka di konsyans ou ap repwoche w, si l t ap repwoche w t ap wè se Dabichi ki te meyè fanm, men jiskaprezan la w ap chache, w ap chache eskiz pou fi a. Jiskaprezan wi. M pa chache eskiz pou li, paske l ap mal viv avè m. Ou konprann? L ap mal viv, men m panse si w te pale avè l, te ka gen chanjman. Ou di mwens, e bon, m pa pral di w al chèche Dabichi paske. Fò w te wè lavi w se nan men Dabichi l te ye, e w te wè kòman w te ye tou. Pou tout sakrifis Dabichi fè, Dabichi pa gen pwoblèm pou l mete yon sèl rad pou l fè yon semèn, jis pou w alèz. Aby, sa k pase menm m wè poko gen kòb sou kat yo toujou? Kisa k fè poko gen kòb sou kat yo toujou? Se travay ki pou travay pou lajan rantre. Travay ki pou genyen, travay ki pou fèt. Men m wè w travay, sa k pase, kòman fè pa gen lajan jiska mentnan? Nouvo pwojè pou genyen. Fòk gon nouvo pwojè. Epi lè konsa ap gen lajan k ap antre nan kay la. Kat yo ap gen lajan. Men toutotan poko ka gen yon nouvo pwojè, zewo lajan. Ebyen ou menm sa w itil nan travay la poukisa w pa vin avèk nouvo pwojè? Sa m itil? Se tèlman m fwote avè w m pa itil. Ou se yon voryèn machè, ou pa ka anndan yon kay, hein, ou pa ka ofri moun yon ide menm. Ou pa ka di cheri, e ok piske m anndan yon nouvo pwojè, Men fè sa, fè sa. Ou non, m pa konn anyen, m pa konnen sa w fè yo. Sèl de bagay ki nan tèt ou. Anyen ankò. Plimen lajan. Donk, e sa m te vin fè isi an pou ou? Si m te konnen se yon pwostitiye ou te ye, m ta al bò lari a, bò, Kòman Abi sou moun konsa? E sou twotwa a, De kiyès w ap pale la? M ta ramase de pwostitiye m met anndan kay la. Oh, gad jan Abi vin sou moun. M pa konprann ou menm non. Ou chita la, yon pil kat nan men moun e kòmsi m pa konn sa yo itil, pa gon goud sou yo. Kòman remèt ou yo? A pou degaje w pou met lajan sou yo? Ak kisa m ap sèvi mwen menm? Men m pa di w anyen non. W ap sèvi a lajan an, jistifye ke ou ba yon nouvo ide. Kote m pral jwenn ak nouvo ide sa a? Poukisa ou pa rantre andedan pito ou kouche, ou met tèt ou an plas la pou chache yon ide ban mwen? Hein, pandan tan mwen m poze m la, m byen lwen m ap reflechi yon ide ou vin fè tèt ou vin gate m. E ou menm poukisa ou pa ka jwenn. E panse m avèk radòt kesyon lajan. Pou otan, ou pa ka menm ba moun yon vye ide. Poukisa w pa ka vin ak nouvo ide ou menm? E sa m ap panse la, e ou menm ki vin detounen l. Men dat mwen ap panse. Enben, tann mwen. Se mwen ki te bay li deja, mwen ki te fè l deja. Li ki te bay deja, li ki te fè l deja. Ou genlè panse m ap vin chita nan grate santi avè w la. Enben, remèt mwen kat mwen. Pa itil. Voryèn. Parèy ou, sa w itil la ou menm? Ou wè w itil yon bagay nan moman la? Se itilite m ki mete w la, wi. Ou bliye? Itilite l. Kras mwen ki mete w la, ou bliye? Ou bliye? Si w te genyen menm. Ou pa genyen w ap repwoche moun. E si w te genyen? Ou menm pou m di sa? Abi, antouka degaje w pou met lajan sou kat yo paske mwen m pa ka viv vi sa m wè w vle m viv lan la non. Mwen m di sa pou w fè deja. Rantre anndan al reflechi epi rele m di men ki ide w jwenn. Al reflechi. E mwen ki te konn reflechi pou ou deja? On sèl refleksyon w fè. Cheri ki pòz ou bezwen? Men men li, men poul boure a, mizandolit la, men bachat la. Gen moun ki bezwen sa k pa jwenn li. Men kè a, ban m tout papi. Sèl sa w pran. Gen nèg ki bezwen sa w jwenn yo ki pa jwenn li. E se sur ke yo t ap jwenn li, yo t ap byen jere m. Sa w gen la Abi? Abi wi, sa w gen la? Pale non! Pa gen maladi, men ka grav. Ou gen moun mouri? Pa gen lanmò osi. Epi kisa k gen Abi? Pale avè m, di m sa k pase a, w ap fennen figi w konsa a. Ou p ap ka konprann mwen non. Kòman m ap fè konprann ou si w pa eksplike m? Ou p ap ka konprann mwen. Abi kisa w genyen? Ouvri bouch ou pale. Cheri, m pèdi kontra travay mwen. Yo kanpe m. Bon son bagay, yon lòt bagay ou genyen wi Abi. Kòman ou pèdi travay ou, ou vini w ap fennen figi w la. Cheri, se travay m di w, travay mwen m di w m pèdi. Kòman m pral fè fè lajan, kòman m pral fè travay, kòman m pral fè manje, kòman m pral fè jere tout sa m gen pou m jere. Abi ou pèdi travay ou, w ap met grenn nan bouda w ou chèche yon lòt travay, ki pwoblèm ki genyen? Travay fasil konsa? Epi ou menm ou p travay? Paske m pa chèche. Moun nan vini lap fennen figil e kòmsi e moun yo dil li gen k mouri lap fennen figil la konsa oh oh e gason ou ye wi Abi. Wap konprann non. Si yon jou nan viw ou te konn travay ou tap konn doulè lè yon moun gen yon ti djòb nan menl lèl pèdi travay li kòman sa ye. Ou tou pwofite derespekte m. M pa derespekte w, men ou menm tou si w te konprann jan bagay yo te ye, ou pa t ap janm pale konsa. Se pa konsa ou t ap pale. M pa tiye tèt mwen paske m pa vle mouri kounye a. Ah, pa gen pwoblèm vre. Yo di w degaje w pou w chèche yon lòt travay, ou chita la w ap fennen figi w tankou timoun ki grangou, ki gen yon jounen li pase li pa manje. Li ka grangou, grangou non. Bon bagay manman. E pa fòt ou. E pa fòt ou non. Tonnè boule m. Si yon jou ou te konn kòman pou w te koupe yon pen met nan bouch ou, se sou ou ki te mete l, ou pa t ap pale konsa. Abi, sa gen la? Tann mwen, kòman ou kouche la? E pa m wè rad sou ou, gwo bout pantalon sou ou. Sa k ap pase konsa? Mwen kò m pa pou mwen. Kòman kò w pou ou a? Cheri, ban m di w. Abi, pale pa manyen m. Vin pale avè w, vin pale avè w. Sa gen la? M ap mare w wi cheri. Ou konnen la, depi w wè m fin pran yon bouchon gwòg, ou konnen mwen menm se sou aksyon m kanpe. A fò w ki bon w ka bwè kleren. Fò w gen lajan pou w bwè kleren. Wè la, m pral fè yon bèl mouye la cheri. M pral fè w wè jan w bezwen l, jan w renmen l la. Nan ki dlo? M pral ba w l konsa la, m pral byen. Kot dlo sa yo wè? Abi ranje kò w! Tann mwen, pa di m ou serye. Mwen di w pa serye cheri. Abi ranje kò w tande. Ou pa menm gon goud sou kat yo ou bezwen fanm. Oh. Kòman m pa gen yon goud sou kont mwen m bezwen fanm nan? Ou seryez? Abi, mwen menm sanm pa mache avèk lanmou ok. Sanm mache avèk lajan. Nèg gen kòb sou kat yo a jwenn fanm. Repete sa w di ankò. Sanm pa mache avèk lanmou, avèk lajan. Sanm pa mache ak lanmou, li mache ak lajan. Abi ap, hey, men Abi ap fè kadejak sou mwen. Ki koze sa? M di w non, w di wi. Epi w ap fè kadejak sou mwen. Woy, m pa nan grimas non. Dayè tout kòb ki te sou kont mwen yo, se ou menm ki fin bafle yo wi. Enben oke, ann kite sa. Zafè, zafè. E ou konnen m kon se yon nèg ki travay di, m ap kontinye travay di. E m ka re plen kat yo kòb. M ap mete plis sou yo cheri. Vin jwenn, vin ma, vin vin. Abi, talè. Wè, m saj avè w. Tann, lè kat yo gen kòb sou yo, lè sa w ap jwenn fanm menm jan w te konn jwenn li an, san redi, san plenyen. Men pou lenstan, ah, demaske w nan kòlèt mwen. Abi kite m dòmi tande. A fò ki bon. E wè w te wè m la. Cheri, tann mwen. Ou pa fè malèt ou. Sa k pase ou pral an vwayaj? Ou al fè yon ti vakans? M ap tounen lakay mwen, Abi. Kòman byen sèk konsa w ap tounen lakay ou a? M pa t konn kote m te sòti. Kisa m fè w? Kòman sa w fè m nan? Sa w te bezwen fè m? Ou pa wè sa w fè m toujou? Kisa m fè w cheri m cheri m pa fè w anyen. An m lage nan yon kay avè w, w a de po bouda w, ou pa gon goud, m ap soufri grangou, tèt mwen pa ka penyen, zong mwen pa ka fèt. Bebe ban m di w, pa bay manti. Se vre ou pa ka manje zwa, ou pa ka manje ekwevis, e ou pa ka manje seafood men bebe m toujou fè efò te mèt se yon ti aran nou pran. Hein oh mon chéri eseye pran yon ti pasyans pou mwen epi konsa tout bagay ap vin rantre nan lòd. Tann dat wap mandem pasyans Aby? Dat wap dim konsa wap rejwenn wap jwenn lòt travay? Yeah chérie map m gentan postile pou lòt travay map jwenn lòt travay e lè fini ankò map tcheke e sponsor pou biznis lan kap rekanpe janl te ye a ankò bebe. Aby banm pasyans tande. Bebe banm diw yon bagay avan ou wè m te vin konsa m te sòti ba chérie. Se pasyans wi ki te fè m rive. Men se pou ti pasyans pou nou ka remonte ankò bebe silteplè bebe. Kounya mwen menm ki pral ret ba avèw la. Mon ami pou m di w, wè si w kite m cheri, m pa gen vi non bebe. Se tout pou mwen ye. Oh, bèl bebe, cheri, silteplè, pa ale. Poukisa tout grimas sa la? Pa ale, cheri. Abi, ranje kòw m pase tande. Pa ale, cheri, pa ale. M pa konprann Abi menm. Sa k ap pase w la? Ou seryez? Kòman si m seryez la? Abi, zong mwen pa ka fèt, tèt mwen pa ka penyen, m pa ka manje byen. M gen enpresyon vye bout kay sa la pa lontan y ap vin retire w ladan l. Kounye a mwen k pral drive nan lari ansanm avè w la. M pral prete kòb pou m ka voye al fè zong ou pou m ka penyen tèt ou. Jis pran ti pasyans pou mwen, m ap jere tout bagay. Chak mwa w pral prete kòb, chak 15 jou w ap prete kòb pou m fè zong mwen? Men cheri, bagay pa ka konsa bebe. Abi m pase tande. Ah Abi m pa gen tout pasyans sa m te pran m te pran twòp tan ansanm avèw. Eskize m m pase non. Cheri. Ah. Cheri. Ah wouch Abi lage m. Ok. Chéri. Chéri. Mesye desann mwen. Kite m fè travay mwen non mesye. Gade kouman Bondye voye w pou mwen cheri. Abi. Tan mwen, di m non, m vivan oubyen m mouri? Ou trè vivan. Jiskaprezan menm ap mare pou ou. Abi, ou vin nan kay la, sa lakay mwen m ye la, kote m ye la? Lopital ou ye. Ou vin nan kay la? Ou vin jwenn mari w cheri? Lopital ou ye Abi. Cheri, silteplè, koute m. E lè w vin isi a, pa t gen moun ki te akonpanye w, sa vle di m ka ba w e ki pwoblèm ki koz ou te la? Ebyen, Bondye k voye m la cheri, m te chache w anpil wi. M te bezwen w pou m te ka mande w padon bebe. Mande m padon? Wi, pou tout sa m te fè w yo, sa m te konn jan m te konn trete w. M mande w padone m, padone m cheri, m chache w lontan, ou manke m anpil bebe. Men tounen lakay la non cheri, m bezwen w bebe, m pa ka viv san ou non. Ou genlè ap refè yon lòt stroke ankò, tansyon te vide w atè. E Aby, ou lopital paske ou te fè yon tansyon. M pa konn si se strès ou te gen, strès ou te monte ki vin fè w. E tèlman m panse avè w cheri. E tèlman m panse avè w m ap chache w. Sa fè m la wi bebe. E Bondye k voye m jwenn sou wout ou. Wè m merite pou w padone m bebe. Ou padone m? Men ou pa t fè m anyen. Se pou w padone m padone w. Epi cheri w ap tounen lakay la. Tounen lakay ou ki bò? M pa ka viv sanw ou non bebe. Padone pa vle di ke m oblije retounen lakay ou. Fò w tounen cheri paske si m ka kwaze l aprè tout ti rechèch ke m fè fò w tounen. Ou t ap chache m pou ki rezon menm? Paske m pa ka viv sanw ou bebe. Ou pa ka viv san mwen? Ou manke m. Se lè w pa la m vin reyalize kòman w te bon pou mwen. Lè w pa la cheri m vin reyalize tout enpòtans ke ou gen nan lavi m bebe. E kounya cheri lè w pa la m vin wè ke sensèman m te nan erè. Ou iranplasab bebe. Pa gen moun ki ka ranplase w. Pa gen moun ki ka viv e plas ou a nan lavi m bebe. Sanw ou m pa anyen. Silteple bebe. Tounen nan vi m. Tounen vin jwenn mwen bebe. Sanw ou m pa gen lavi. Wè wè prèv la la cheri. Sanw ou gad kote m ye. Men avèk ou se te siksè lajwa. Men kounya bebe, gad kote m ye, silteple, tounen nan kay la non, m pwomèt ou, m pap janm aji mal avè w ankò. Da, silteple, si w pa tounen, ah, ah, m mouri, ah Da, Anpil fwa nou konn tèlman alèz, nou bliye enpòtans moun ki bò kote nou an. Nou konn gen lò a nan men nou epi n ap chèche krizokal. Nou souvan fè erè bliye kote nou sòti, kiyès ki te avèk nou nan move moman yo. E nou souvan engra lè nou fin jwenn sa nou te bezwen an. Men jou va, jou vyen, kaka je pa linèt, chemen engra pa janm long, paske si w pa konn kote w sòti, ou p ap janm konn kote w prale.